Zen katye, zen katye, zen katye, Tchoulin pral fè nou ri, Tchoulin pral fè n kontan, oke? Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. Mwen se travay m ap travay, men m ban nou laverite. Mwen di nou pa kwè. Gad ki jan yon ti mizik gou mesye. Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. Se travay m ap travay, men m ban nou laverite. Pa kwè nou, pa kwè. Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. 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 Yo pa serye non. Pa kwè yo. Mwen di nou pa kwè, pa kwè yo. Men se travay m ap travay, men m ban nou laverite. Pa kwè yo. Sa se biznis pa m, afè pa m, sa se mwen k kreye l, sa se kote m pral fè lajan m. Nan tout biznis mwen konnen, aparans se li k konte. Donk ou pa bezwen kritike m si w wè se mwen menm k ap mete dènye touch la. Paske mwen konnen sa enpòtan anpil. Lè kliyan an vini, li dwe wè ke li antre yon kote, li dwe wè ke kote a fre, li santi bon. Konsa, li gentan kwè nan tout sa k ap fèt yo. Sa se biznis ke m kreye pou m ka jwenn kòb, pou m jwi lavi m avèk fanmi m, pou m ka vwayaje. Sa se biznis li rele. Ou pral sezi wè ki valè kliyan m ap genyen. Se lè w pral wè moun k ap pran pòz entèlektyèl yo, m pral montre yo kote nèg sòt ap woule nèg lespri nan sak farin. Avèk krèm kase vant sa a, ou pral wè, m pral gen tout kalib kliyan. M ap gen doktè, m ap gen enjenyè, m ap gen agwonòm, m ap gen tout kalite moun k ap vin achte nan men m. M ap gen enfimyè. M ap fè yo travay avè m tou wi, ou pral sezi wè sa. M pral rich sou tèt yo tout, bann egare yo. Nan ti peyi dezòd sa kote tout bagay san kontwòl, se kan w pran w konnen. Yo pral sezi wè sa. Enhen, yo pral sezi wè sa. Men mwen pa t ap janm panse ke Plezidò te ka ouvri yon biznis konsa. Paske mwen wè li pa nan domèn sante, se nan domèn jistis li ye. Ki konesans vrèman li genyen pou li ouvri yon laboratwa konsa? Gade li pran m, li fè m kanpe, li fè mwen mete bagay nan kou mwen, epi li di pou mwen eksplike chak moun ki vini kisa krèm kase vant lan ka fè pou yo. Li di m montre yo vant mwen, montre yo kijan m mens, pou m di yo se krèm nan ki fè m sa. Pou m di yo ke vant mwen te gwo anvan, men kounye a gade kijan m seksi. Senatè a fè gwo diskisyon avè m pou kesyon biznis laboratwa kase vant sa a. Mwen pa santi mwen konfòtab ditou, paske mwen pa kwè ke li gen konesans pou sa. Ou kwè bagay laboratwa kase vant sa a pa pral lage m nan zen, mezanmi? Nan peyi sa, lè w jwenn yon travay, se yon delivrans. Paske sa fè lontan m fin etidye, m rete atè a, m pa janm jwenn anyen pou m fè. Jodi a, mwen jwenn travay sa, se pa de kontan mwen pa kontan. Men mesye a mande m pou mwen fè pwomosyon, sitou pou krèm kase vant lan. M pral fè yon ti rechèch pou m gade m wè kisa ki genyen nan krèm sa. Ok, yo di krèm nan fèt a baz de plant natirèl. Enhen, li gen fwi ladan l tou. Ban m gade m wè, anana, jenjanm. Ok, ok, lwil, lwil, kisa? Ok, ok. Ok, jiske la m pa gen pwoblèm. Men, pase yon krèm sou vant yon moun, ki pwopriyete bagay sa yo genyen ki pou ta pèmèt ke li kase vant moun nan? Ban m fè yon ti rechèch plis apwofondi pou m wè. Aplike pwodui a 2 fwa pa jou sou vant ou. Nan ki moman? Bon, yo pa mete sa. Ok, ban m chache toujou pou m wè. Men franchman, m poko janm ka konprann kòman krèm nan pral kase vant lan. Ban m kontinye gade toujou. Vwala! Evite bwè bwason gazez pandan aplikasyon krèm nan. M kapab konprann pou ki rezon pou pa bwè bwason gazez lan. Paske se pwodui ki trè sikre yo ye. Paske lè ou konsome sik la nan yon kantite ki depase, aktivite fizik ke ou fè yo pa pèmèt ke tout elimine. Eksè sik sa yo al stoke nan òganism lan sou fòm de grès. Ok, yo mande pou fè egzèsis fizik. Sa se pou menm rezon talè a, paske plis ou fè egzèsis fizik, plis sik itilize, mwens rete pou al stoke nan òganis lan sou fòm de grès. Answit, bwè dlo tyèd. Nou kapab konprann se pou grès yo kapab fonn pi fasil pandan egzèsis fizik yo. Nan sans sa, se plis konsèy pratik yo k ap bay rezilta kase vant lan e non krèm nan. Aprè sa, n ap sèlman bezwen pou nou pratike yon rejim alimantè ki apwopriye. Konsome fwi, tankou fwi amegrisan yo kòm anana. Itilize siwo myèl, paske quand corps au repos, myèl la li aji sou dijesyon an pou ede fonn grès yo. Anplis de sa, siwo myèl ede koupe apeti w, li fè w pa anvi al konsome pwodui sikre andeyò de repa. Mwen menm, m pa pran chans menm, jan m wè moun ap debake achte krèm sa la, m tou pwofite pran yon gwo bwat katon pou si stòk la fini, pou m ka toujou genyen pou m sèvi. Nan 2 mwa la, se pou m wè vant mwen vin plat tankou vant Silfiz. Aprè sa, se pral yon kesyon de jere seksi. M pral kale kò m vre. Tousuit la, m pral kòmanse fè bon jan egzèsis pou krèm nan ka fè efè, pou vant mwen ka plat byen vit. Alon ti krèm mirak, alon ti krèm mèvèy, alon ti krèm mirak, alon ti krèm mèvèy, alon ti krèm mirak, alon ti krèm mèvèy. Egzèsis fizik trè bon pou lasante. Ou ka leve lè maten, ou al kouri, lè aprèmidi, ou kouri, ou ka fè egzèsis lakay ou e ou ka al nan gym tou pou fè egzèsis. L ap toujou nan benefis kò w, paske kò w bezwen egzèsis pou l ka rete an ekilib, pou l ka fonksyone byen. Pou yon rezon ou pou yon lòt, ou ka pa ka kouri, men si w ka mache, mache. Se egzèsis li ye, l ap bon pou sante w. Si w ka mache vit, ankò mye. L ap trè bon pou kenbe kò w an ekilib. Ekipman sa rele twonpolin. Si nou genyen l, nou kapab sote sou li. Si nou pa genyen l, nou kapab fè menm egzèsis la tou lè nou sote kòd. Pa janm bliye sa, egzèsis fizik yo fasilite kò a elimine grès yo e pèmèt ke ou rete an bòn sante. Ou kapab itilize mizik tou pandan ke ou ap fè egzèsis la. Sa ap pèmèt ou gen yon motivasyon pou ou kontinye fè sa w ap fè a. Byenke egzèsis bon pou lasante, men fòk ou pa egzajere, paske l'excès en tout nuit. Ale nan ritm ke ou santi w kapab. Ayayay, sa fè dezyèm jou egzèsis mwen, mwen p ap dekouraje, m ap pèsevere pou mwen kapab jwenn bon rezilta ke m ap chache a. Si ou santi lè ou poukont ou, ou manke motivasyon pou w kontinye fè egzèsis yo, ou kapab fè l an ekip. Sa ap trè bon pou ou. Bonjou landyèz, men poukisa w ap mache vit konsa? Ou gen yon ijans? Bonjou Choline, non, m pa gen ijans. Se yon ti krèm mirak mwen jwenn la pou kase vant mwen. Men yo mande pandan w ap aplike l la pou w kapab fè egzèsis. Se poutèt sa k fè m ap mache vit konsa. Paske nan 2 mwa, mwen vle pou vant mwen vini plat, menm jan avèk pa w la. Si w vle kwè m, kwè m, egzèsis la plis mirak pase krèm nan. An reyalite, sa yo di fè yo ap ede anpil pou kase vant lan, men sof krèm nan ki pa verite. Reyalize ke si ou te achte krèm nan, ou te mèt pase l konbyen fwa pa jou, li pa t ap janm bay okenn rezilta, paske krèm nan an li menm pa ka bay okenn rezilta. Sa k pral bay rezilta a, se egzèsis yo, se sa w ap bwè, fason w ap manje, e kilè w ap manje. Men kòm yo konnen tou se pa manje ou pral manje krèm nan, men se bwè w pral bwè l, yo pran chans, yo vann ou li. Kwè m si w vle, ou te mèt tande yo di w li fèt abaz de plant natirèl, se yon krèm tankou tout krèm. A la sèl diferans, yo vann ou li pi chè, paske yo fè w konprann ke se yon krèm medikaman. Sepandan, li fè yon efè psikolojik sou ou, paske lefèt ke ou konnen ke w ap sèvi a krèm nan ki se yon krèm medikaman kase vant, donk ou plis motive pou kontinye fè egzèsis yo, pou pa bwè sa yo di w pa bwè yo, pou pa manje sa yo di w pa manje yo. E se nan sans sa a li motive w ki fè ke w pral jwenn yon rezilta. Rete swiv mwen yon moman, mwen pral montre w kòman yo fè sa. Y achte yon ti galon krèm. ki kapab bay 4 oubyen 6 nan ti bidon ki pi piti yo. Yo ka chanje koulè krèm nan, yo ka chanje odè l pou li ka parèt diferan. Si yo te achte pi gwo bidon an pou 400 goud, m garanti w y ap vann ou chak ti piti yo a 400 goud, paske se krèm medikaman. Kidonk, si l te bay 4 ti piti, y ap fè 1200 goud sou tèt 400 goud la, fè 1600 goud. Mwen vle di ou mèsi anpil paske ou gade Zen Katye. Si ou renmen videyo nou yo, tanpri, abòne, pataje yo. Lè ou fin abòne, pa bliye aktive ti klòch la, like videyo yo epi kòmante. Mèsi paske ou te gade Zen Katye. Babay!